Lorsque Dieu t'appelle, Bondye ba w yon doub apèl. E sa k fè lòske Bondye ap rele Abraram, li di, Abraram, Abraram. Lòske l ap rele Moyiz sou montay la, li di, Moyiz, Moyiz. Lòske l ap rankontre avèk Pòl sou wout de Damas, li di, Sol, Sol. Lòske Dye rele w, li ba w yon doub apèl. Premyèman, yon apèl pou être avec lui, yon apèl pou fè pou li. Malerezman, gen de moun ki plis konsantre sou fè pou li, men yo pa konsantre sou être avec lui. La Bible di, lòske pèp Izrayèl la te nan dezè a, le maten, Bondye yo ba yo yon nouriti ki rele lamàn. Leswa, l ba yo yon ti bèt ki rele kay. Yo konn manje lamàn e kay dans le désert. Men la Bible di, lamàn nan te konn dire inikman 24 è de tan. 24 è de tan, lamàn nan ap pouri. Dire de vi lamàn nan se 24 è de tan. Menm lamàn sa ki dire 24 è de tan, Bondye di Moyiz, pran lamàn sa, pran yon veso, mete un peu de manne ladan l, mete l nan prezans mwen. Li di, lè w mete l nan prezans mwen, l ap dire pou tout desandan. Dire de vi lamàn nan depann de ki kote l plase. Si lamàn nan en dehors de présence de Dieu, l ap pouri vit. Si l dans la présence de Dieu, l ap dire pou tout desandan, tout jenerasyon pa w la. C'est quoi la manne? C'est un don venu du ciel. Gras Bondye ba ou a se yon don li ye. Pou l pa pouri, fò w ret nan prezans. Pou l pa pouri, fò w ret nan prezans de Dye. E sa k fè w konnen yon jèn gason byen kòmanse, li gen fe nan ministè, aprè yon moman l pouri. Poukisa? Paske il sort de la présence de Dieu. Si w soti nan prezans Bondye, jèn predikatè, si w soti nan prezans Bondye, jèn fi, w ap pouri avan lè, w ap parèt vap, w ap disparèt. Même si tu es élevé, n'oublie pas la prière. N'oublie pas ce que Dieu a utilisé pour t'élever. Pa kite m bliye sa ou te itilize pou te eleve m nan. Pour les regards des hommes, moun k ap aplodi m. Mes bien-aimés, écoutez bien, pla men pèp la se pa pla men brikè yo. Se menm pèp sa k ap di viv Jezi a, se li aprè ki pral di krisifye l. Lè w leve an pozisyon d'élévation, ou distrè de l'acclamation des hommes, ou foutu.